Zanmi m, kòman nou ye? Mwen pote yon nouvo videyo pou ou ki ap vrèman enteresan, ki se kòman ou kapab resevwa tout SMS mennaj ou. Sa vle di, ou ka konn doute, di si gen yon moun k ap ekri mennaj ou ke ou pa konnen, ebyen nou pote videyo sa pou ou, sa vle di ou p ap sou dout ankò, si sa konn fèt, w ap ka wè byen fasil. Sa vle di videyo sa ka pote enpak sou ou, ou menm ki ap pral fè sa, si ou jalou, mwen konseye w pa fè sa, paske sa ke m pral montre w la, li vrèman enteresan, w ap ka jwenn tout SMS yo voye ba mennaj ou. Sa vle di tout moun ki ekri mennaj ou, w ap jwenn li, mennaj ou li menm, l ap jwenn li tou. Dakò zanmi m? Ebyen gade videyo a de A a Z pou w ka konprann tout sa k ap fèt nan videyo a. Si w potko abòne, m ap mande w fè sa kounya la zanmi m. Pa bliye abòne, peze ti klòch la, epi ba videyo a yon ti pous ble, kite yon grenn kòmantè pou nou, w ap vrèman ede nou si w fè sa. Epi ou menm ki gen yon bon zanmi, ou ta vle dekouvri gwo sekrè sa, si ke li menm li gen dout sou mennaj li, pataje videyo sa avè l zanmi m, voye l ba zanmi w lan epi mande l pou l voye ba yon lòt bon zanmi l tou, konsa ou ka dekache, ou ka dekouvri anpil sekrè sou chanèl sa ansanm avèk nou. N ap tounen nan videyo a. Ok zanmi m, pou nou fè sa, w ap bezwen pran telefòn mennaj ou a. Konprann byen sa m di a wi zanmi m. Se pa sou telefòn ou an w ap fè l, w ap pran telefòn mennaj ou a pou w al telechaje yon senp ti aplikasyon ki p ap itilize anpil espas sou telefòn ou an. W ap prale sou Play Store. Ok, w ap make SMS Forwarder. Ok zanmi m. La se ap, sa se aplikasyon an w ap enstale l. Ok, la aplikasyon an li menm l ap enstale. Pandan aplikasyon an ap enstale zanmi m, m ap mande w si w potko abòne, pa neglije fè sa kounya la. Pataje l zanmi m avè fanmi w zanmi w. Peze ti klòch la pou pa rate kenn videyo n ap poste. Paske sou kesyon teknoloji, nou gen anpil anpil videyo k ap vrèman itil ou, nou gen pou nou pote pou ou zanmi m. Ok, la aplikasyon li menm l ap enstale, n ap tann li fin enstale. N ap pran ti pasyans. Ok zanmi m, la aplikasyon an fin enstale, la n ap ouvri l. Ok, la n ap fè ok. Ok. La n ap prale nan ti siy plis sa. La n ap prale nan SMS. Nou pa pran notifikasyon, n ap pran SMS. Ok, la n ap antre yon email oubyen nimewo telefòn nou bezwen an. Nimewo telefòn pa w la, sa vle di nimewo telefòn ou bezwen resevwa SMS sou li a. N ap antre l la, pa egzanp, m ap antre nimewo telefòn nan. Ok. Epi la m ap fè save. Fè allow. M ap otorize l. Ok zanmi m, la nou gentan fin pran li SMS mennaj ou a. Wè la li, wè la li gentan make filtè 1. Sa vle di si ke ou menm ou bezwen pran yon, si ou bezwen ajoute yon lòt nimewo, si ou gen yon lòt nimewo, ou bezwen fè sa sou li, ou kapab klike men w sou ti siy plis sa tou, w al ajoute lòt nimewo a. Ok, pou mennaj ou li menm pa gen kontwòl ou si w fè sa, pou li pa jwenn notifikasyon, n ap ale nan 3 ti ba sa anlè a la. Ok, la n ap ale nan setting. Ok, la n ap al dezaktive opsyon sa. N ap dezaktive opsyon sa, n ap dezaktive opsyon sa tou. Sa vle di, pou si mennaj ou ta sispèk sa, pou l pa jwenn, pou l pa ka kenbe w, pou l pa jwenn kenn notifikasyon, pou l pa ka wè si ou menm ou pran liy SMS li, w ap dezaktive sa tou. Ok. Ebyen zanmi m, se te videyo sa m te pote pou ou ki vrèman enteresan. Ou menm ki pa t konn sa, ou konn sa jodi a, ebyen ede yon lòt zanmi w konnen l, voye l ba yon lòt zanmi w, petèt l ap konnen sa tou. Dakò zanmi m? Si w potko abòne, n ap mande w fè sa kounya la zanmi m. Pa neglije fè sa. Kite yon grenn kòmantè pou nou, w ap vrèman ede n si n fè sa. Ebyen, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo.